E vwala, ami entènot, sa se kè ki nan po sa. Jan po sa te a la, nan bwat sa gen, ann di se poumon. E kote lapolis arive mennen yon operasyon sou wout Frè jodi, ann di mèkredi 21 me 2025. Ebyen, nan kad operasyon sila, lapolis arive arete, ann di sitwayen sa, jan w konstate a la, ami entènot, ki t ap, ann di, ki t ap siveye pou malfra yo, kote malfra sa yo ap detwi lavi pitit Bondye sou tè sa, pran kè, pran poumon, pou y al fè, ann di, dè sakrifis oubyen pou y al vann tou. E ann di lapolis fè arive fè kout chapo sa, ann di se sou wout Frè a, enben kote jan w konstate anndan la, sa se kadav, kadav plizyè sitwayen, enben paran ap chache, yo pa ka konn kibò yo ye, enben men kibò, enben men kibò, enben malfra yo vin retire kè moun, e vin retire lavi pitit Bondye, e nan espas sila, jan w konstate a, sa se yon kè ki nan po sa, e yon kè, epi nou, e gad, n ap gad anndan pou nou wè sa se yon bwat poumon, e chaje poumon ladan li. Sa se espas nèg yo itilize pou yo fè sa yo rele trafik ògàn nan, ami entènot. E jan w konstate a la, sa se anndan, anndan kote yo fè tout operasyon retire kè moun, e retire poumon moun pou y al vann, pou yo, enben, se konsa sitiyasyon ye. Lapolis. Èske ou kòrèk? Y ap dekonpoze, yo p ap itil ankò. Ou di yo pou enfimyè fè, m kapab di staj. Èske ou konprann sa w di a? Wi. Eksplike nou sa w di a. Eksplike nou silvouplè. Bon, sa vle di, ou di m konsa, yo gen dwa santi, e pa vre, men kòm se pou fè staj yo, e pa sèl la sèlman ki gen lopital. Gen plizyè lòt kote, gen lopital tou, gen mò ladan yo tou pou yo fè staj sou yo. Yo pa santi, yo pa gen anyen. Gen plizyè lopital. Se pa sèl la. Konbyen moun ki nan biznis sa avè w, ògàn trafik lan? M pa nan biznis mwen menm. Nou pa nan biznis. Si nou nan biznis, e moun ki te anfème an ki ta sipoze nan biznis. Mwen menm se yon pasan m ye nan lakou an, m al nan lakou pa m. Depi konbyen tan w ap jere lakou sa, w ap veye pou moun nèg yo? M ap jere lakou MSH la depi an 2016 jiska nos jours la. Te gen lòt moun ki te nan espas sa la. Sa vle di depi 2016 la, trafik ap fèt nan. Sa gen anndan la? Jean Baptiste la, sa gen pou wè avèk sa? Bon, sa gen pou wè avèl kounye a la, li pral kontakte moun ki te anfème lopital, ki te anfème espas sa nan men l lan, ki te fè lopital lan. Se avè l li pral kontakte la pou konnen ke pou ki rezon yo pa t retire 2 kadav yo ki te anndan, ke yo te konn fè staj sou yo an. Lopital la e pou pitit mèt Jean Baptiste ye oubyen lopital la? Espas la k pou li, lokal la, tout sa yo nèt. Moun sa yo e la yo konn tiye yo oubyen yo konn vin avè yo tou mouri? Anba bwat, lè yo vin avè yo nan bwat, yo wè gwo bwat long, se pa la yo tiye yo. E zo sa yo ki nan lakou a, nan espas sa? Tout zo sa yo ki nan espas sa la, wi, ou pale de staj, machwa moun, wi, nou wè. M konn ap pase nan lari an la, m pa ka tèlman gen sant e chen m konn wè k ap manje mò sou kawach la. Toujou pou fè staj? Ou konn nan pale avèk pitit Jean Baptiste la, ou konn pale avèl? Bon, yon ti frè mwen genyen ki an kominikasyon avè l. Men kisa li di? Ti frè m nan abite nan Bèlvi a la. Ki tip de dyalòg li konn gen ansanm avèk ti frè w la? Bon, tip de dyalòg, rele l mande, pale de lakou an, pale de kay yo, pale de espas yo, kòman nou wè lakou an ye. Kòman ti frè w la rele? Ou di yon ti frè w konn pale avèk pitit Jean Baptiste la. Kòman ti frè w la rele? Li rele Wadley Loris. Wadley Loris? Wi. E ou menm, kijan w rele? Mwen rele Exama Bazi. Exama Bazi. Kiyès ki peye w lè w ap touche? Kòm se lè w ap travay, kiyès ki konn peye w? Non, yo peye ti frè m nan. Ah, se pa rapò avèk ti frè w la ke w ap travay la? Wi, yo peye ti frè m nan, epi ti frè m nan li menm gen dwa fè yon jès avè l. Se ti frè w la li menm ki nan trafik dògàn nan? Nou pa nan trafik dògàn. Men kiyès ki ladann menm? Kiyès ki ladann? Si nou gen rapò avèk mèt moun ki te anfème lokal lan la. E pitit Eric Jean Baptiste la ki anfème lokal la oubyen lokal la e pou li ye? E pitit Eric Jean Baptiste lan, lè lokal sa te anfème, lè sa li pa t ko sou pye l, se te sou responsablite papa l, Eric Jean Baptiste ke li te ye. Kounye a Eric Jean Baptiste vin mouri, kounye a lokal sa yo la vin rete pou pitit li yo, pou yo tout, tout pitit li yo nèt, yo chak gen yon pati. Men Richie li menm, pati pa l, se dènye kay la. Ok, reponn nou kesyon sa. Èske moun e devan yo konn tiye moun yo oubyen yo konn vin avè yo tou mouri? Di nou. Mwen, pandan m ap di nou sa, m pa janm ko wè kote yo tiye yon moun ma prezans mwen la, e m pa t gen otorizasyon lè lopital lan t ap fonksyone pou mwen te penetre nan lakou a. Ou pa t konn tande moun ap rele anmwe la, anmwe? Ou pa t konn tande moun ap rele anmwe pafwa? Non, non. Kiyès ki konn vin pran ren avèk poumon yo lè yo fin retire yo nan kò moun yo? Kiyès ki konn vin pran yo? Pèmèt mwen di sa ankò, mwen menm se nan lari mwen konn pase. Se pandan lopital la vin fème, se pandan lopital la vin fème kounye a mwen kapab pase la paske pa gen moun ki ladan l, mwen gen dwa Yo pa met pase la. kontwòl sou lapolis? Non, m ap met kontwòl sou espas yo. Non men èske lè w wè cha blende lapolis yo ap pase ou pa konn rele di men cha blende pou fè bay moun ki la yo pou yo mete sou men yo? M pa gen pouvwa sa ni tou m pa gen dwa pou Men kisa w fè nan lakou sa menm finalman? Kisa w fè nan lakou a? Mwen dòmi ladan l. Ou bay plizyè pawòl. Ou di w ap travay la lontan. Se pa nan lakou sa. Ou di w ap travay la lontan. E ou di konsa e pase w konn pase. Kisa k verite nan tout sa w di yo la? La, la, nan espas sa la, se pase mwen pase ladan l, lè l t ap fonksyone, m pa t gen otorizasyon pou m penetre ladan l. Sa k fè w pa t gen otorizasyon piske w ap travay nan yon espas? Paske m pa t ap travay la. E kounya sa k koz, sa k ba w otorizasyon kounya pou w travay la? Sa k fè mwen gen otorizasyon kounya pou m pase la, pou m met kontwòl sou tout lakou an paske pitit Eric Jean Baptiste la? Paske pitit Eric Jean Baptiste la ban nou dwa, mwen menm avèk yon ti frè m pou nou pase la, ti frè m nan nan Bellevue, li ban. E jan konsa ta la, sa se zo mò, anben moun yo, ke yo pran yo lage yo anndan lakou a. E jan konsa ta la, ami entènot. Se konsa, an di bagay la ye. Pa bliye sitwayen an fè nou konnen ke an di espas kote y ap fè trafik ògàn nan, an di se pitit ansyen prezidan, an di pitit ansyen kandida a la prezidans lan, Eric Jean Baptiste. An di sitwayen an ta fè kwè se pitit li k ap dirije, an di espas kote y ap fè trafik ògàn nan, ami entènot. E se konsa sitiyasyon an ye, e nan wout frè, kote nan lakou sila, anpil zo, an di zo mò, e dan, e se konsa sitiyasyon an ye, e nan wout frè, ami entènot.